Fèmen bouch ou nan tèt mwen. Mwen chak pou m fon ti dòmi nan kay sa ou pa ban m souf pou m dòmi, ou pèdi kòb. Gèlè pa la w kite kòb ou a. W ap di w pèdi kòb. Ant Diego osinon a se fi y ap ba w kòb ou. Pa fè m pete telefòn nan nan figi w la a non. Ou konnen m pa janm manyen anyen frèt. Ap vin di w pèdi kòb. Kibò w pèdi kòb la? Si se yon pwoblèm ou gen nan kay la, di w se yon pwoblèm ou gen, w ap di w met kòb la w pa wè l. Mwen menm m p ap manyen kòb ou. A se fi p ap manyen kòb ou. W ap vin di konsa, ou met kòb la w pa wè l. Chache kòb ou a tande. On moman w konnen m ka sal figi w la. Bon matant, w ap plede pale konsa. Sa, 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 ak w pa chèche kòb ou a? Paske ton, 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 tonton m pa retire l e mwen menm m pa retire l. Kiyès ki pou retire l? Chèche, chèche kote w met kòb ou a. Paske mwen m pa vin bò isi a la pou non vòlè e sesi m pa kite lakay mwen poutèt vòlè. M kite lakay mwen poutèt mizè. Men m pa kite l poutèt vòlè. E, e, pa, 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 pa vin sal non m de vòlè la non silvouplè. Bon ou sa vin dim la non. Kòm mwen pou mwen yon ou wap vin banm bri, wap Menm ke se pou yo, travay met nan kay la. Pa ou sa dim la. Èske w travay met nan kay sa? Kèlkeswa ou menm ki te ban mwen ou gentan fin ban mwen nèt wi. Oh oh. Kay sa menm nan gon epeng ladan la. Oh pou m pa ka chache, m ap chache afè m pa ka wè l ap vin di m konsa pou m etire l. Pou m etire l. Se mwen k mare w pale avè m, pa lonmen non a se fi la. Bon ou sa di a non, bon m pale, m pale pyès m pa bon w ap vin di m konsa pou m pale avè w. Talè w al tande, tande, w al sal non l la. M pa konn sa w ap di m la. Pale avè m pito paske a se fi mwen k mete l nan kay la. Ban mwen l, ban mwen l paske m pèdi, ban mwen l, ban mwen l. Ou fache pou asefi w la ban mwen kòb mwen. Paske depi m mete Pa lonmen non asefi nan bouch ou. Konbyen fwa m pral di w pa lonmen non asefi nan bouch ou? Anben Diego ban m kòb la ou menm ki pran l. Paske jan w choke a la ou menm ki pran l. Ban m kòb la. Ou bezwen m ba w kòb la? Pou ban mwen l menm wi. Èske w bezwen m ba w kòb la? Kòm e bezwen m bezwen l wi ki fè m ap pale a. E bezwen m bezwen l. Mwen matant si se netwaye w vle pou m pa netwaye la ankò mwen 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 m ap rete m pap netwaye la ankò. Asefi pran chanm ou. Ou pa move vre. Pran chanm ou. Lonje kòb la ban m. Lonje kòb la ban m. Epi, m di w fèmen bouch ou, m ka fann figi w. M pa konnen non, sa genyen. Sa genyen, pou kòb mwen ki ou anvi bat mwen? Enben, enben, kounya ban m jip la. Ou gen la se ou menm ki pran kòb la w al pote l bay kèk bouzen wi Diego. Menm ke mwen k pran l sa k genyen. Menm ke ou menm ki pran l? Wi, menm ke mwen k pran l sa k genyen. Pou m konn si jip la e mwen, se mwen menm ki mete l. M w ap pale avè m tankou e mwen k met jip la. Wi. Oh. Kòman ye la? Frè, ki bò m voye w la? Ou pa ban m bri, m vin lakay ou. Wouyy, e pa fòt mwen non frè m nan. Ou pa ban m bri, m vin wè w. M wè w vle jete non, sa k gen menm? A pa non non la, sa k pase menm? Mezanmi ou jete fanmi an nèt menn. E pa vre frè m nan, e pa vre. Sa k pase menm, kòman lòt moun yo ye? Ah, ou konnen nou la bay move lavi, imigrasyon polis konn moun pa ka mache, sa k fè w m plis pa vin la e bay polis. Monchè e pa manti vre non. Mwen m tèlman vin pè polis sa yo konn. E sa w tèlman bay pwoblèm. E di m non, sa kòman w ye, kòman mari a ye, Diego, kòman w ap viv avè l menm? Non la. Mwen m Diego sa mwen m pwoblèm l ap ban m frè m nan. Sa k pase? Pwoblèm, pwoblèm. Diego mèt fin ba w ti kòb la frè m. M mete l anndan an, m pa ka pale. Diego pran ap pran ti kòb la l fin ban mwen an, pote bay fanm. Diego gon lòt fanm, kenenpòt li fin banm, li depi li fin banm kòb la li tou ranmase l. Kounya lè m ap pale, mwen menm menm, m pa ka pale anndan kay sa. Li prèske bat mwen. Jan w wè m di w la frè m nan, mwen m se mizè m ap pase avèk Diego. Mizè ou konnen an. Lòt jou m pèdi yon kòb la. Pou m pale, Diego annik leve pou l bat mwen wi. Mwen frè m nan mwen m pa ka konprann Diego menm anndan kay sa. Tanzantan w pale anpil, tanzantan w pale anpil. Sitou lè w wè m gen yon bagay menm m pèdi m pa ka pale akoz de Diego. Depi w wè m pale, Diego annik bagay. Men ta sanble Diego gen yon fanm deyò frè m nan. Se mizè m ap pase avèk Diego. Mizè. Mwen menm, m pa marye avèk Diego. Depi w wè m kontinye, Diego kontinye ap fè m pase mizè, m ap oblije bay vag frè m nan. M ap bay vag kote m ka nan yon relasyon konsa, tanzantan m ap pèdi yon bagay, epi Diego, Diego ap pran yon kòb anndan an, pote bay fanm ni, m pa ka nan bagay sa. M pran leson m ap tande w k ap pale de Diego, k ap sesi, k ap sela. Ban m di w, Ou pa met nan tèt ou tou, depi lè ou t al pran tèt djang djang sa, tèt, ou wè tèt bandi, fò ta di nèg lanmò 100 jou. Ou pa, kòmsi ou pa met nan tèt ou tout sa t ap rive? Anben frè m, li pa t konsa, li pa t konsa. Ban m di w, tankou nou menm, nou menm fanm de nos jours, kòmsi nou pa janm poze tèt nou, kòmsi pou nou fè yon bon chwa, depi nou wè moun nan, li ka met yon bon bout pantalon, li ka met yon vye bout teni. Mwen, lè m ap gade w, lè m ap gade yon gran lòt fanm tankou w, kòmsi mwen wè papa m pèdi tout kòb li yo, m wè manman m pèdi tout kòb li yo, yon gran lòt fanm tankou w al pran yon ti choukout bagay ka fè. Kounye a gad sa l ap fè w. E, ban m di w, ou wè Diego a m pa t janm alèz avè l. M p ap janm alèz avè l. Byenke m te konn pale w, ou pa t konn tande m. Kòm m konnen w renmen nonm ou an, sof ke di Diego la konsa, pou l fè tout sa l ap fè yo byen, pou m pa vin elimine l la. M pale w. E sa k pi mal la, m pa t konn, Diego pa t konn kite m grangou, kounye a, Diego ap kite m grangou, gaz ap pran m. Hein, e pa bagay pou m ta di w frè m, men se pa m ou ye m oblije w di w li, pou w wè nan ki sitiyasyon m ye. Mwen, m p ap rete frè m nan. M p ap rete a Diego menm. Kòman l ap kite w pase grangou a? Li pa travay? Diego travay wi. Li travay, kounye a se kite m grangou. Bon m di w Diego gen lòt fanm. Li gen lòt fanm. E sa k fè m di w, e sa k fè m di w depi li kòmsi li rive kòmsi pi lwen ke jan m ye kounye a m ap kase dan l. Monchè frè, Sa vle di moun nan ou gentan ansanm avèl deja. Ou pa bezwen sa, ou pa bezwen rive jiske la. Non e pa pran non. Kòmsi ou, Sa vle di m pa vle tankou ou vle fèl tou, ou vle pou l fè w tounen yon ti grann, pa vre? Non, e pa sa m ta vle non, men li deja pa m deja. Men m ap pale ansanm avèl pou m wè si l a chanje. Si l pa chanje, ou mèt fè sa w vle. E di Diego la, m bezwen l pou m pale avèl. Anben oke frè m nan, pa gen pwoblèm non. Pase m p ap janm dakò, m p ap janm dakò m gen bèl grenn sè sa, Pou m vin bay li manje. Al ouvè pòt la mwen m ale. Ou gentan ale? M ale m pa pote kò. Sa sa pa fè kay kay mal fwendeng sa. Anben pòt la ouvri frè ou mèt ou mèt ou mèt. Dakò! Èske li pa gen rezon l? Hein li pale konsa li gen rezon l. Hein Diego ap fè m pase mizè vre. Ban m di w non. Ou konnen chak tan m ap pale avè w, m toujou ap eksplike w kòman m ap viv la. De tanzantan, moun yo ap plede ban m yon pakèt non vòlè. M tande tout sa w di yo. Lontan sa m tande w ap vin di tout sa ki pèdi nan kay san se ou menm. Èske moun yo se mechan yo mechan? Oubyen èske w kwè ke ou kenbe 10 dwèt ou jan w ta dwe kenbe yo a? Paske yo toujou di lafimen pa leve san dife. Èske ou pa t sonje yon lè yo te met yon bagay anndan? Èske w verifye kay la byen, ou wè kay la pa gen kamera de siveyans ladan li? Paske mande m yon gwo bagay la wi, pou fè de twa jou lakay mwen. Lakay mwen m deja gen de moun nan kay la. E kay lan piti, ou deja konnen deja manje chè, m pa nan gwo travay, m pa kwè m ap kapab non. M pa kwè sa. M konprann sa w di a. Men kounye wi sèlman m genyen kòm zanmi. M pa gen lòt chwa. E sesi, m pa t kite peyi m pou sa. M pa t kite paran m pou sa. Paran m pa leve m konsa. Ou mèt kòmanse wi. Di sa w ap di a, a mwen konn wè m nan ou kanpe pawòl la. Men ou wè m te kòmanse ap pale deja. An mi ou ka kontinye. Kisa w tande m t ap di? Kounye a se fi. E madanm sa a? A vle di pandan m ap dòmi an la ou gentan antre moun anndan e pa vre? Ou pa konn gen zanmi w ki vi. M gen zanmi m ki vin la men ou pa mande m okenn pèmi pou gen moun vin la èske m pa konnen ou menm ou gen yon zanmi non? M pa konprann ou. M te sipoze rete san zanmi? Oh, m pa janm di w pou rete san zanmi. Men w sipoze di m, ou gen yon moun k ap vin kote w. Ou wè sa m t ap di w yo kounye a? Ou admèt kounye a? Kounya la, ou kòmanse avèk sa w t ap di a, fini l. Kòm se veye ou t ap veye, tout sa w tande m t ap di yo se sa. Tout sa ou tande m tande w t ap di yo se sa? Anben m byen kontan. Madam. Monchè, frè a, m pran sanm pou m tande sa w di a. Men, tout sa w di a, se verite. Tout sa w di a, se verite nèt. Paske m gen yon mizè m ap pase anndan lakay mwen. Kèlkeswa sa m mete anndan lakay mwen, frè a nou pa anpil. Se mwen menm, se yon ti nyès mwen avèk mari m. Kenenpòt yon ti kòb m mete anndan lakay mwen, m pèdi l. E mesye a menm se yon lòt m pa ka pale anndan an. Tout sa m di li kanpe pou l bat mwen. Bondye, Bondye fè w wè w klè wi. Bondye fè w wè klè anpil paske se mizè m ap pase anndan kay la. Paske lè m mete kòb la la m oblije se grangou m ap pase mizè, m ap pase grangou, m ap pase tray. E m pa ka pale anndan an. Tout sa w di m yo se verite vre. Ou wè, ou wè anpil frè m nan, paske e mizè m ap pase anndan vre. Ou di konsa, se nou 3 k viv nan kay, pa vre? Wi. Ou di ou gen yon ti nyès ou? Yon nyès ou. Mari m mwen menm. Ok. E ou kwè mari w la, mari w la p ap fè w bagay konsa, p ap manyen anyen, pa vre? Bon, a vrè di frè a, moun pa diskite pou moun non. Men sofke depi m pèdi li, li toujou. Li toujou etone, toujou pale anpil. A vle di mwen menm m pa di men ki moun ki pran non, sof ke men m konnen se nou 3 k ap viv anndan, si mwen menm mwen m pa etire, fò lòt 2 moun yo ka ban mwen l. Men w konnen mwen menm, se yon bagay m toujou, mwen wè lòm, menm jan, wè menm Bib la di sa, di malè ak lòm ki se konfye an lòm. Paske nan moman sa, nan lavi sa, nou pa ka fin kwè nan lòm. Men sèl bagay, Priye pou Bondye ouvri zye w, pou Bondye montre w sa k ap pase nan kay la. E pou Bondye, byen, non sèlman montre w, pou l fè w wè, pou l ouvri zye w. Paske gen bagay, gen bagay ou pa ka rete nan dout tout tan. Dakò? Alò mwen menm se sa m te pase vin di w la. Mwen m ta byen renmen konn moun nan. Se sa m te pase di w la. Wi, paske m an boulvès anndan anpil. Mwen m ap di w, mwen m konseye w priye anpil, priye anpil. Pou Bondye kapab ouvri je w tande. Anben ok frè m. Paske ou konnen gen lòt aktivite. Anben ok. On lòt fwa ankò. Dakò pa gen pwoblèm. Ke Bondye beni w dakò. Dakò. Ok. Alright. Ki fè sa? Li fè yon vizyon. Li pa bay manti non. Paske anndan an la m boulvèse anpil vre wi. Antouka, m ap swiv. Diego! Vin pale w silvouplè. Yon ti dòmi m t ap fè la wi. Ou pa bay dòmi menm. Ou konn afè dòmi an m pap kite l dèyè. Ase fi vin nan figi Janomis. Kòman ou antre sou mwen konsa? Ou konnen mwen avèw nou pa anm. Ou menm Diego, kòm ou menm ou pat la, ou te konnen Asefi te gen moun ki tap vin la? Paske mwen Asefi vin avèk yon gwo dam la, Asefi ap esplike dam nan, o m toujou di konsa, o chak bagay m mete la, e li menm ki pranl. Ou te gentan konn bagay sa? Hein? Mwen menm, kote m te wè Asefi m konn Asefi t ap mennen moun la. E derespektan sa, rele pou andan yon kay pou ap rele moun deyò vin antre andan kay la pou ap pale sa k pase. Enben jan w gèlè e li menm k pran kòb la. Si e pa li menm k pran kòb la, ou kwè yon bagay te ka pèd andan w ap rele moun deyò pou l vin, pou l vin, pou l vin mande, pou l esplike sa k pase andan kay la. Si e mwen k kwaze Asefi e ki fè bagay sa m kase bouch li. Sa k fè m t ap kase bouch li, si pa egzanp, w al rele moun deyò, bagay ki pase andan kay, e bagay pou nou ta jije antre nou 3 ak andan kay la, m pa kwè l te ka pral esplike moun deyò. Hein? Sa e tripotay li rele. Non, pou w wè ou pa konn ki fòs tripotay la l fè bay dam nan la, pou dam nan konnen se, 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 se mal viv n ap mal viv nan kay la. Mwen menm mwen Asefi ou pa konn jan n ap pase, paske li pa respekte figi moun menm. Non menm sa, kòman w jere sa la ou menm? Oh, sa w te vle m fè? Mwen m pa kache di w, paske yo pa wè si m ap, yo pa wè m non. Paske m tande tout sa Asefi, tout sa k pase anndan Asefi esplike dam nan. Paske lè m wè sa se twòp, mwen m vini, m pa kache di w, m vini m byen move sou dam nan la. Apre sa, pandan li menm li tou ap esplike pou dam nan pa wè se mwen menm ki move moun nan. M tou esplike l, m di konsa, men kòman, si se li menm ki te nan plas mwen, men kòman m t ap reyaji. Kounya jis li menm di m konsa, pou nou fè yon reyinyon antre nou menm pou nou bay de sa. Mwen m pa di l anyen, apre sa mwen m vire do m pa di l anyen, mwen m panse w te gentan konnen, Asefi te gen moun vin la. Humm ou toujou malelve ou menm. Ou pa ka wè de moun chita tou tampok ou pa ka vin tou fache menn. Kòman w vin tou fache a? M'en sa lap vin dim la non, kòman m malelve a? E malelve sa rele wi. Kounya prensip ou gen nan lari ou gen lakay tou. E bagay sa mwen avèw nou pa janm ka alèz la wi, kòman wap vin dim malelve a? Kòman pase li pat konnen m te la, li pat di m te gen moun li tap vin la kounya M pap janm sispann kase bouch ou. Paske si w wè de moun chita. W ap salye moun nan epi w mande sa k pase, men w pa ka vin mare figi w sou moun nan, èske w nan kont a moun nan? Poukisa se fi menm ap esplike sa k pase a? E bon mwen menm ki pèdi m pa rele pyès moun pou m esplike anyen epi ou menm menm epi li menm l ap esplike sa k pase anndan lakay mwen. Sa e malelve li rele pa fè m bagay konsa tande papa. Tout bagay se ou menm k koz. Ou menm k koz. Ou pran yon ti tchòk moun ou pèdi wi ki pou ap vin ranste. Kèlkeswa te tchòk moun. Fanm pèdi, l ap pale anpil. Moun sa l ap vin di m la non. Antan sa m ap pèdi y ap vin di m yon ti tchòk moun. Ou wè la, jodi a se dènye jou pou yo kenbe moun k ap vòlè kòb yo konsa anndan. An, bon kote m pral met kamera sa la. Paske mwen Bondye, ou wè li? M ap fin ba yo prèv la epi m kite radòt kay yo a pou yo. Mete l la vit. M ap mete l yon kote pou yo pa wè l menm. Kòm se mwen menm ki t ap plede vòlè lajan, men prèv la kounya. Men ni, men ni, men ni. E pa bouch ouvè pou rete. Men ni. Anben Asefi, mwen m pa t janm di se ou menm dirèk non ki te pran, ki konn pran kòb mwen. Ou pa t konn kisa? Dayè e ou menm, e nou 3 ki t ap viv la. Sa vle di fò m te ka pale pou kòb la. Hein fò m te ka pale pou kòb la hein m te toujou di se Diego ki tap vòlè kòb mwen anndan an ou pa wè a chak fwa Diego men telefòn ou a chak fwa map pale li toujou ap pran m devan pran m pran m pran m epi Diego prèske bat mwen pou kòb la epi se Diego kap vòlè kòb ou bon sa Diego fè avèk kòb sa yo konsa hein sa Sa vle di chak ti kòb m met la pou m tchwe vè nan vant nou anndan an la. E pou Diego se e li menm ki chita l ap vòlè kòb yo fè m pèdi kòb la. M ap tann li vini la. Talè a se fi. A di konsa w ap soti. Hein? Poukisa w ap soti? A bon ou gentan moutre m prèv ki moun ki pran kòb la epi w di w ap soti. M pa t janm di e ou ki te konn pran kòb la men fò a se fi fò m te ka pale pou kòb mwen. Eski chak ti kòb m mete la eski m ap pèdi l m ap pèdi l tanzantan m pèdi yon kòb pou m pa ka pale pou kòb la? M pa t konn di se ou k pran l. Sa pa ka fè kounya ou menm ou vin ban m prèv la la pou w soti pou sa?